M t ap di toutalè a ke ane sa a, lan fen de lane sa a, nou menm kòm konsomatè, nou gen mo pa n pou n di tou. Paske premyèman, nenpòt moun pa ka leve yon kote, yon bon maten epi l deside ke l ap rekonpanse atis de lane. E lè m di nenpòt moun nan, menm lè se yon medya ke w ta ye. Si w bezwen rantre lan lojik w ap fè de lane, gon estrikti pou w mete otou de li ki pou lejitimize w. Ke w gon sèten otorite pou fè sa w ap fè a. Se pa nenpòt moun ki leve yon maten epi w ap fè de rekonpans. Malerezman jodi a sou rezo a, nenpòt moun ki fè l, nou pran l oserye. E youn nan moun ki plis fè pwomosyon l se atis ki genyen yo, te mèt se yon antite ki pa kanpe sou anyen, ki bay nèg la de lane, enben nèg sa tonbe fè foto de lane, de lane, de lane, l ap bat lestomak li. E tankou lè nèg ap di w m chanpyon kanaval, se yon bagay ki toujou fè m ri. Menm lè se ministè de la kilti ki bay li, men ou chanpyon lan yon bagay, yon konpetisyon ki pa gen okenn definisyon, ki pa gen okenn règ. Donk ou chanpyon, yo pa konprann nan kisa w chanpyon, ou chanpyon pou kisa? Quels sont les critères d'évaluation pou di yon moun chanpyon lan yon konpetisyon? Nan tout konpetisyon, ganyan an, li genyen an fonksyon de yon seri de kritè. Li valab pou foutbòl, li valab tout bagay. Donk, si w vini w pran yon konpetisyon tankou kanaval, kòm ou mete l nan yon fat, depi w lan rekonpanse, donk li gen yon aspè konpetitif, oubyen w vini w pran yon festival epi w di tèl tèl djaz champion du festival. Ça veut dire quoi? Quels sont les critères? Sa vle di ke w pran yon festival ki gen 12 djaz epi w analize yon sèl tip de reyaksyon epi w deside ke moun nan genyen pou sa. Sa vle di moun nan mèt vini, li t ap chante mal, li t ap jwe mal, men li arive fè moun yo rele anmwey, kanpe sou chèz, jwe kanaval nèt, epi bon, w di l chanpyon. Li chanpyon, petèt se yon djaz ki t ap jwe bon mizik, men ki pa t gen menm tip de reyaksyon an. Donk, quels sont les critères? Li chanpyon se yon djaz petèt ki te gen yon meyè espektak an tèm de koulè, an tèm de vizyèl, an tèm dabiman. Donk, quels sont les critères pou n di tèl, tèl, bon, tèl, tèl djaz se li ki chanpyon lan festival la? Tout moun ap di l, tout moun ap goumen, se yon bagay tèt anba. E danje ki gen ladann nan, se ke nou tèlman vin konfòtab ladann, li vin yon fason de faire, ok, e ki vin ba nou definisyon de yon pèp moun fou. Paske n ap rekonpanse de moun, men lè yo mande n poukisa n rekonpanse l, nou pa menm ka esplike poukisa n rekonpanse l. E se sa le danger. Donk mwen espere jodi a la ke nou an 2025, 70 an konpa, ebyen ke nan fen dane sa, tout moun ki pral nan pawòl de lane yo, ke omwen yo gen desans pou bay kritè yo. Se pa chita ap afiche bagay bagay de lane. Quels sont les critères? Il faut que les critères soient publics epi tout moun konprann. Lè w di de lane a poukisa? Ok, sa k album de lane a, sa pawòl sa vle di? Apati de kilè ou kòmanse chwazi de lane a? Paske fòk gen yon kalandriye pou sa. Les albums qui sont sortis de telle période à telle période. Sa vle di ke ou pa ka pran yon album ki gen 2 mwa, ki soti 2 mwa avan ane an fini, ou mete l nan menm kategori avèk yon album ki gen 6 mwa, ki gen 9 mwa, ki gen 10 mwa. Donk, gon jan pou w fè l. Fò w gon kalandriye, fò w ka sitiye sa w ap fè a. Jazz de l'année, a veut dire quoi? Groupe de l'année. Quels sont les critères groupe de l'année a? Paske se li ki jwe pi byen pou ane a. Paske se li ki fè plis moun pou ane a. Paske se li ki soti yon album ki plis vann pou ane a. C'est quoi les critères jazz de l'année a? Paske se li ki gen pli grann afliyans. Donk si se de kritè pou moun fè bagay sa, mwen menm pèsonèlman m kwè l pou serye ladann, fò ke depi debi ane a, w ap swiv a la loup sa tout moun ap fè. Vous avez les chiffres disponibles. Statistik la oblije antre nan sa. Nou gen chif yo disponib, nou gen tout done. Djaz la te jwe Lenbe, li te fè tan moun. Li te jwe Okap, li te fè tan moun. Li te jwe sesi, li te fè tan moun. Djaz sa fè tan prestasyon pou ane a. Ou gen tout detay yo nèt. Donk lè w ap vini, w ap rekonpanse moun sa djaz sa de lane. Djaz sa de lane paske l vann 1 milyon albòm. Djaz sa de lane paske l gon videyo, li gen 2 videyo ki a yo 2 gen 5 milyon streaming. Djaz sa de lane paske l te fè tan mil Pou ane a la, lè w pran totalite tout kote l te jwe yo, li mete 300 000 moun deyò, li mete 200 000 moun deyò, li met 10, ou vini avèk de chif, li irefitab, pa gen diskisyon ki ka fèt lè sa a. Pa gen okenn diskisyon ki ka fèt lè sa a. Les données sont disponibles. Donk lè nou rive yon kote, nou rive lan yon seri de bagay nonsans, atis mal de lane, a pawòl sa vle di? Atis femèl de lane, sa l vle di? Ou gon kategori ki rele atis mal de lane, ou gon kategori ki rele atis femèl de lane, epi ou gen chantez de lane. Ou gen chantè de lane. Donk atis femèl yo, m pa konnen, 99 pousan e chante y ap chante. Donk si w gen atis femèl de lane, epi w gen chantez de lane, c'est quoi la différence entre les deux? Èske w konprann? C'est quoi la différence entre les deux? Donk ane sa w pral gon pakèt deba la, kòmsi m ta di w sou rezo a, se entèl ki de lane, se, ok, c'est quoi les critères? Ok? E pou ane sa, 2026, 2025, li difisil anpil. Li difisil anpil, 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 anpil. Se yon ane ki te trè difisil pou prèske tout djaz yo, o nivo de desizyon ke yo dwe pran. Gen de desizyon ki pran, gon adaptasyon pou pran. Se yon ane ki gon yon kouran ki travèse l ladan l avèk yon piblik ki vin ap di yon pakèt lòt bagay. Sa vle di ke si djaz la pa ka fè yon gwo evènman, nou pale anpil de gran konsè, nou pale de stadium, nou pale de arena, ok, ki fè petèt ke nou vin sanse vle rekonpanse moun si l fè arena, si l fè stadium, san ke nou pa tenu kont ke sa pa fè de, li pa fè pati de reyalite nou, li pa fè pati de kilti nou, men l sitou pa fè pati de kapasite nou e de disponibilite despas pou nou fè sa n ap mande a. Men sepandan, tout moun ap di l la. Nou kritike djaz, pa egzanp, Djakout parèt la, Djakout se yon arena l te dwe fè, tankou fon arena a se yon bagay fasil, se yon bagay ki koute 10 goud, ki moun ki pral fè arena a pou Djakout la? Nou pa tenu kont de sa. Èske Djakout gen mwayen pou l fè arena a? E quelles sont les garanties par rapport à envestisman pou fè yon arena? Paske pou fè yon arena, pou espas la sèlman, m pa konnen, Ozetazini fòk a dispoze prèske 80 000, 100 000 dola. Ok? Donk pou fè yon arena. Ok? Donk, pawòl sa yo vin fè ke anpil gwoup vin gen yon estrateji, yo diminye sou prestasyon yo. Paske tout moun vle fè gwo evènman. E donk, nou lan yon ane la, kòmsi m ta di w ke majorite moun yo pa jwe osi souvan ke dabitid. Sa vle di gen de djaz ki gen wikenn ki pa jwe. Gen de djaz ki konn fè 2 wikenn dafile ki pa jwe. Gen de atis ki konn fè 2, 3 wikenn ki pa jwe. Donk, gon pakèt bagay ki pase anndan ane sa a. Gen de atis pou pwoblèm papye, pwoblèm ti pyès ki oblije kenbe 3 mwa darè, 4 mwa darè epi yo retounen lan mitan ane a. Ane sa a se pwoblèm Biden. Se pwoblèm imigrasyon. Moun y ap voye tounen. Se la montée au pouvoir de Donald Trump. Période d'inquiétude, ICE, tout kalite bagay sa yo, tout sa lan ane sa a. Donk, rale yon grenn djaz pou di m lan ane sa a, li te meyè la, sensèman, mwen m pa wè kiyès ou pral di. Non sèlman djaz yo pa jwe souvan, e sa k jwe pi souvan ke dabitid yo, yo pa fòseman gen de grann afliyans. Donk, rekonpans lan nou pral fè l kiyès? Kiyès ki jwe plis pou ane a? Kiyès ki fè kisa anplis pou ane a? 2025 ke n ap pale, èske gen yon albòm an 2025 ki pete plafon? Èske n gen yon albòm an 2025, m pa konnen, ki gen yon efè ou santi ki te similè petèt a albòm Zafèm nan? Ki pou mwen menm se dènye albòm ki kreye, ki gen yon tan de foli dèyè l. Ok, aprè sa, lòt albòm yo pase, yo degaje yo, men nou pa gen efori. An 2025 la, n'en parlons pas. Lè n pran tout albòm ki soti an 2025 yo, ou te ka anvi di ke majorite lan yo un peu pase akote an tèm denpak. E pa mizik yo ki pa bon. Se reyalite sosyal la, reyalite politik la. Èske w konprann kontèks la? Gon pakèt bagay ki pa jwe an favè yo. Donk, yon nèg ki petèt lan yon teni de Fè ti dife vole kaprèt la, l di w tèl tèl albòm pa fè yap san l pa teni kont sou le de reyalite yo. Mwen menm, je persiste et signe, pa gen albòm ki soti ane sa a ki pa de bonne facture. M repete l ankò yon fwa, jiska dènye albòm Gabèl la. Atis yo, o nivo de pwodiksyon mizikal yo, fè bon travay. E sa valab pou Gabèl, li valab pou Kenny, li valab pou Fatima, m pa sonje si se ane sa Fatima soti, li valab pou dènye albòm Anie Alerte la. Tout moun pwodui bon bagay. Men pour une raison ou une autre, albòm yo se pa yo menm ki sijè de konvèsasyon nou. Donk lè n pral antre lan yon dinamik pou n ap rekonpanse, il faut tenir compte de tous ces paramètres. Donk moi je vous pose la question, nou menm ki anba live la ki pral fè deba, k ap pale anpil, ki kritè nou, ki kritè ki pral pèmèt nou seleksyone yon album de l'année, si se pa aspè chif yo? Il faut avoir, se chif yo sèlman l ka ye. Ki kritè nou pral genyen menm pou n evalye le tube de l'année? Il va falloir avoir les chiffres également. Tube de l'année, il faut avoir les chiffres. Ok? Ki kritè nou pral gen de bagay mwen, pou mwen menm, fò n, bon, mwen bouch mwen tranble menm di yo, fò n ta retire kò n ladann chanteur de l'année, chanteuse de l'année, fò n ta retire kò n nan pawòl sa. Ou konprann? Oubyen gon bagay atis ki te pi konn abiye pou ane a. Fò n retire kò nou lan tout inepti sa yo. Ok? Donk, lè yon nèg mande m sa m panse de albòm Baky a, pandan ke w wè ki konvèsasyon m ap fè, se kòmsi w ap detounen m de sa m ap pale a. M gon bagay m vin pale de li, m ap pale. Si w pa ka rantre ladan l, lè pou m pale de albòm yo, se pa ou k ap di m kilè m pale de yo, se mwen k deside kilè m pale de albòm yo. Ok? Donk, w ap fè yon ti tann. Depi w wè m poko pale de li, konnen m poko prè pou m pale de li. C'est aussi simple que ça. Donk, jan m di a la, m panse li pral yon egzèsis difisil, afè de lane a, ane sa a, e m rale ti chèz ba mwen, m pral kwaze pye m pou m gade kijan nou pral fè chwa de lane an 2025 la. M twouve l trè konplike pèsonèlman. Ok. E m mande nou, nou menm ki anba live la, kòman nou wè l, daprè nou ki kritè ki ta dwe genyen pou rekonpans anyèl yo? E m pwofite ba nou konsèy la, il faut exiger à ces gens k ap òganize tip de aktivite sa yo, rekonpanse moun, mande yo kritè yo. Paske m pa konn youn ki afiche kritè yo piblikman e ki pral defini kijan l ap rekonpanse yo. Ok.